Bonjou, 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 bonjou tout sè m ansanm avèk frè m yo, nou salye w maten an. A la glwa de Dye, kòman nou ye e kòman nou te pase jou yo e kòman nou te pase nwit lan e nou kwè avèk gras Senyè a, nou te pase nwit lan trè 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 byen e mwen kwè nan lanmou Kris la, pa la gras de Dye, pa la favè de Dye, pa la mizèrikòd de Dye, anben n ap leve maten an an byen. Amèn. Ebyen maten an nou vin di yon bagay maten an. Sa nou vin di maten an, èske Dye pa soti yon kote ansanm avèk nou e yon kote diferan? Sa mwen vle di, pafwa ou gen dwa wè gen yon moun ki toujou ap pale, èske ou konprann, moun nan toujou ap pale, l ap moute tèt li, èske ou konprann, men li pa janm gen la rekonesan, li pa janm gen yon konsyans ke pou l wè ke nan pozisyon ke li ye an, se Dye ki mete l nan pozisyon an, paske li pa t fèt tou, li pa t fèt tou genyen, li pa t fèt tou bon. Èske w konprann? Pafwa w ap wè, moun nan toujou, li toujou ap pale, toujou ap pale, toujou ap esplike, ap temwanye. Oh yes, temwanyaj yo bon. Temwanyaj yo bon, men, èske ou janm di, men ki kote ke Dye li menm li soti avè w, men ki kote ke Dye te fouye men l li pran w. E sa fè de nos jours, mwen menm ansanm avè w, nou mal pou delivre. Bondye li mal pou tande nou pase akoz bi temwanyaj nou, sa ki pi enpòtan pou Bondye a, nou pa janm di l. Nan bi temwanyaj nou, gade se Se fè lòt yo konnen, men ki kote Dye soti avè w, men ki wout ke Dye li menm li soti avè w, e men ki sa k fè ki fè w kapab rive nan nivo ke w rive a, nan pozisyon ke w rive a. Paske gen anpil moun, gen anpil moun ki kwè ke Dye pa egziste, ki kwè an mirak, Bondye pa ka fè mirak vre. Èske w konprann? Men se pa rapò de mwen ansanm avè w, de temwanyaj mwen avè w, se pa, se esperyans ke mwen avè w nou fè avèk Dye, e men se sa k fè ki pral fè lòt yo konnen gen yon Bondye ki egziste vre. Gen yon Bondye ki egziste. Pafwa gen moun nan, lè Dye fè yon bagay pou li, li pa janm di sa Dye fè pou li an. Men l ap pale de yon bagay ki pa nesesè. Men se temwanye ki sa Dye li menm li fè pou ou. Se temwanye, gade pou di, men ki kote Dye soti avèk mwen, men kòman m te ye, e men si m kapab rive nan nivo sa, si m kapab nan plas sa, men se Dye ki mete m la. E sa fè depi souvan mwen avè w nou engra, nou pa genyen la rekonesans. E sa k fè, gen de bagay lè nou mande Bondye li, li oblije mal pou ba nou paske lè l ba nou, nou pa janm temwanye. Nou pa janm temwanye pou nou di men sa Senyè a fè, ebyen n ap tann se lè Dye li menm fè gwo bagay pou nou, pou nou temwanye. Ebyen se sa k fè mwen avè w nou pa entèlijan. Se nan ti bagay yo pou nou bay Bondye glwa, pou nou temwanye la grandè de Dye, pou nou temwanye la fidelite de Dye. Ebyen lè ou temwanye, gade, men sa Dye fè pou nenpòt ti bagay Dye fè pou nou temwanye l. Ebyen gade, se ankouraje nou ankouraje Bondye pou l fè pou nou ankò, pou l kontinye fè pou nou ankò. Ebyen se sa nou te vin di w maten an. Nou pa t vin pou rete twòp, nou pa vle fè videyo a twò long. Sa nou vin di w maten, sa ki enpòtan nan tout sa ke nou di yo, an nou aprann la gen la rekonesans. Aprann gen la rekonesans. Toujou sonje sa Dye li menm fè pou ou. Toujou temwanye, gade pou fè lòt ki pa kwè nan Bondye yo, pou fè lòt gade ki pa kwè ke Dye pa egziste, pou fè yo konnen men ki kote Dye te pran w, men ki nan eta ou te ye, men nan pozisyon ke ou te gentan rive, e men Dye li menm li fouye men l li pran w l al chèche w, e men li mete w nan plas pami moun sove, si w kapab la. Se pa manman w ki mete w nan plas sa a, se pa papa w ki mete w nan plas sa a, men se Jezi Kris. Se Jezi Kris menm ki kite twòn li, li kite laglwa l. Pou l al fouye men l nan labou pou l pran mwen avè w an. Pou l al fouye men l nan salte, nan fatra. Pou l pran mwen ansanm avè w. Enben se sa k fè nou dwe pou n toujou temwanye pou Bondye. Pa tann se lè Dye fè yon gwo bagay pou nou pou nou temwanye. Enben se pandan, se nan ti sa k piti yo li fè pou nou yo, enben pou nou temwanye. Men la Dye pral wè, ebyen, si m fè pi gwo bagay pou sè m nan, pou frè m nan, ebyen, pou pitit fi m nan, pou pitit gason m nan, ebyen, l ap temwanye. Se sa ke Dye li menm l ap tann nan men mwen avè w. Pa tann se lè Dye fè, se lè Dye fè yon gwo bagay pou nou, pou nou temwanye. Nenpòt ti bagay ke Dye fè pou nou, nou dwe pou nou temwanye, nou dwe pou nou di l mèsi. Lè nou fè sa, gade se yon boustè ke nou di bon, nou ba, se yon boustè ke nou mete nan kò Bondye, ebyen nou di l, kontinye fè pou mwen ankò, kontinye louvri pòt, kontinye kraze sèkèy, kontinye gate maji, kontinye leve defi pou mwen. Moun ki te di m p ap janm anyen yo, moun ki te di m pa gen dwa janm pwospere, moun ki te di m pa gen dwa janm avanse, moun ki te di m pa gen dwa janm fè pitit, moun ki te di m pa gen dwa janm marye. E nou di, Senyè, kontinye fè pou mwen ankò, kontinye fè pou mwen ankò, kontinye fè ènmi m yo wè, kontinye fè mechan yo wè, kontinye fè moun ki te di m p ap janm anyen yo, kontinye fè yo wè laglwa nan lavi m, kontinye fè yo wè m, Jezi. Se yon boustè mwen avè w nou mete nan kò Senyè a pou l kontinye fè pou nou, pou l kontinye fè pou nou. Aprann temwanye. Di men sa Bondye fè pou ou. Di men ki kote Dye soti avèk nou. Ebyen men kote l mete nou. Paske nan plas sa ke nou ye a, se pa ou pa t fèt tou bon. Men se Dye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, ebyen li mete w la. Si Dye t ap louvri zye mwen ansanm avè w, pou l ta moutre, gade, men konbyen pakou l fè mwen, pou, men konbyen pakou li fè avèk nou, pou n kapab rive la, men konbyen pakou ke l soti, pou nou kapab rive la. Wè, nou t ap di, Senyè, ti mwen menm, ti mwen menm sa ki gen kalte tout lame sa yo dèyè m, k ap swiv mwen. Men si Jezi pa t kanpe pou mwen avè w, mechan te fini avèk nou lontan. Maji te gentan elimine nou lontan. Konplo, ipokrizi, jalouzi, yo te gentan fini avèk nou lontan. Men gras a Dye, gras ak lanmou Jezi Kris la, gras ak san l lan ki te vèse a lakwa, ebyen nou kapab di nou la toujou. Men se sa k fè, toujou temwanye, pa tann se lè Senyè a fè yon gwo bagay pou temwanye, men temwanye nan ti sa l fè yo e jiskaske lè w va rive nan gwo sa l fè pou ou yo. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dans le Seigneur.